Pa gen kote ou ka ale lè w pèdi yon bagay non. Menm vòlè, vòlè rale zam sou mwen, m soti labank pran kòb mwen, pran telefòn mwen, m fè yon deklarasyon lapolis. M laptop mwen, m montre yo kote telefòn nan ye etc. Ebyen yo di m ok, m fin fè deklarasyon, ebyen ok atis la antre non. La pwochèn fwa fè atansyon. E sa wi l te ye. E sa l te just ye. Sa di e kòmsi si m te mouri la tou. E pou fanmi m mwen t ap just mouri wi. Ayiti a pa gen asirans nan li non. Nan anyen. M p ap ankouraje pèsòn moun kite peyi a. E pa ke m ap fè yon pwomosyon pou Repiblik Dominikèn oubyen lòt kote but at the end of the day lè nou reflechi, lè n pèdi an Ayiti, n pèdi nèt. Nou pèdi pou de tou je nou. So, guys, pa fè ipokrizi. Nou youn pa patriyòt pase m. Ok? Nou youn pa patriyòt pase m. Nou youn la pa patriyòt pase m. M renmen ti peyi sa pase sa m pa konnen. Guys, bon se pou m di nou, se just pou m di nou pou n kite fòm ipokrizi sa. Si nou gen kòb nou tou la, nou ta gen nouvo biznis Sendomeng, nou ta pral fè l tou. By the way, Bon, gade yon moun ki di egzanp Blondedy. Gade Blondedy fè ti bagay li la Delma 31, nou pa, yo kraze l, yo tout bagay. L al fè l yon lòt kote kounye an ki pi safe. Men Delma 33 te meyè kote pou yon moun te gon biznis wi man. Pou yon moun al bay Blondine love la la wout frè, paske l renmen Blondedy. Men lè l te nan 33 a, poukisa n pa t kite l pito? Poukisa n te al atake l, kraze l bagay? E pou m di nou, nou dekourajan. Men apa aktyèlman la Blondedy pa ap ouvè yon store an Sendomeng tou? Poukisa? Paske peyi nou an enstab. Paske kote l pral ouvè l la yo pap pote boure ladan l pou yo mete dife oubyen kraze l jan yo te fè l Pòtoprens lan. So ann pa fè ipokrizi an guys. Ann rete onèt. Anpil nan nou kap plenyen la jodi a la si n gon viza dominiken nap pote boure Sendomeng. Pa fè lèd. Si w jwenn yon viza ameriken, w ap pote boure Etazini pou kite la. Gade kijan moun ap viv Fontamara, Matisan. Gade kijan moun pa ka viv Tibwa, moun pa ka viv Gran Ravin. Gade kijan moun pa ka viv Kafou, ap monte desann pou pase la pou al nan sid la yon pakèt pwoblèm. An nou rele dèyè leta peyi nou pito pou l kreye yon mezi de sekirite pou moun ka vin envesti anndan peyi a. Chak tan m al Repiblik Dominikèn mwen wont pou m di se Ayisyen m ye wi menn. Nou pa wè ki level, ki jan Repiblik Dominikèn ap take over la. Nan ou panse yon moun ki gen gwo bout milyon la pral. Nou an 2021, nou poko gon mall an Ayiti non. Nou an 2021, nou still poko gon mall, yon kote nou ka al shopping bagay orijinal an Ayiti.